Lè m retounen, m t ap benyen. Sa m ba nou li an detay, se yon fason pou pèsòn la pa vin defòme anyen. E sa k ap sikile sou rezo sosyo yo, mwen vini la pou m kapab di nou klèman e avèk tout lisidite kisa ki pase reyèlman. Epi se lè m ap benyen, epi li rantre, li pran telefòn mwen, se aprè m vin wè ke se yon bagay ki te premedite, li pran telefòn mwen, li fèmen baryè lan, li kenbe kle an, e li pran kle machin nan depi anba, kle machin mwen. Ce qui veut dire que, epi lè li vin pale avèk mwen de sa, mwen di mwen pa nan maskarad ankò, epi li di m pral fè w kite frekan, epi l kenbe m nan gòj. Epi l kenbe m, li pouse m, l ap toufe m, epi l ap ban m anpil kalòt nan figi, nan tout tèt, tout pwen. E se lè m santi ke vrèman mwen pral mouri vrèman, epi pandan l ap ban m kalòt kout pwen, bon, toujou gon Dye pou inosan, epi mwen mòde l nan pous. Tout tan m ap mòde l, l ap peze m avèk fòs, m ap mòde l avèk fòs, l ap peze m avèk fòs, epi gon Dye pou mwen, epi li lache m. Epi pandan l lache m, se lè sa li kanpe devan pòt lan pou m pa deplase. Tout moun konnen mwayen de defans. M te gen de twa ti boutèy parfum sou kwafez mwen, m ap voye yo dèyè l, men li pwòch mwen. Pandan ke m wè l ap sikile dè parfum ki bagay, bon, de tout fason, pandan ke l ap sikile an, ki blesi ke l genyen de parfum yo, epi yon fanm avèk yon gason. M panse fòs yon gason avèk yon fanm, se pa menm bagay la. M pa vle pèsòn chèche alibi pou sa k pase an. Pa gen alibi, pa gen eskiz ladan l pou sa k ap pase an. Epi se lè sa ankò, li pran m ankò, li ap ban m kout pye atè an, kout pwen, epi.